Bonjour Haïti, bonsoir le monde. Sa k pase? E Judaisian people m yo, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa m vin edite yon ti videyo pou nou, epi chak fwa m pase sou chanèl la mwen wè travay lan ap fèt. Se tout sa m te vle, se tout sa m te swete. Se pou rezon sa, m pap kontinye videyo sa pou m pa voye yon gwo big up pou tout nouvo abòne m yo sou chanèl sa. Nou fè m kontan mes amours, paske se tout sa m te vle. Nou fè m santi travay lan pa an ven. Paske m te mande nou pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, mwen wè travay la ap fèt. E ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, m espere videyo sa pral yon rezon k ap fè w abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Paske tout sa m mande, tout sa m vle, se ke nou fè m rive avèk 5K. Distans fèt mwen rive jan m te di l la deja. Sa pa pou retire anyen sou nou. Si nou fè l, se ankouraje m. Si nou fè l, se ede m plis. M konnen ti pèp mwen an pa vrèman renmen ede non, men li mèt pou yon fwa fè sa pou mwen silvouplè. M pa mande nou lajan, m pa mande nou anyen, m pa mande nou lò ni dyaman. Sèlman yon grenn abòne, sa p ap deranje anyen silvouplè. Tanpri, please guys, abòne ansanm avèk chanèl YouTube la jan m di a. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa ki potko janm fè konesans ansanm avèk li, m espere w fè sa. Avan menm ou gade videyo a, fè m kado yon grenn abòne. Sa ap fè m plezi anpil e ke m ap toujou gen fòs pou m chèche enfòmasyon pote pou nou. Jan m di a, mwen pa vrèman fò nan spòtif, jan m toujou renmen di l nan chak videyo m ap edite yo, men satisfè avèk ti enfòmasyon m pote pou nou yo. E si toutfwa nou ta wè gen yon erè ki fèt, pa lapide m. Nou ka toujou kite yon kòmantè pou nou korije sa k fèt ki pa t dwe fèt la, san pwoblèm, paske m pa egoyis. Nou ka toujou ede. Quand il s'agit de ede, m toujou prè pou m pran èd nou. Nou konnen depi nan lè sa a, m pote yon videyo pou nou, se kisa? Se ti enfòmasyon. Videyo jodi a baze sou Coupe du Monde lan kòm dabitid. Paske nan dènyè lè sa yo, chak videyo m lage sou chanèl mwen an, nou wè se de sa li pale. Ki enfòmasyon mwen pote pou nou? Nou konnen, demen si Dye ve ki se 9 desanm 2022 a, nou konnen Brezil pral gen pou l kwaze ansanm avèk Kwowasi. Nou pa konnen kòman match sa pral fini, men pou mwen menm se pral yon trè bèl match, paske se toujou yon fyète pou mwen a chak fwa ekip mwen an kanpe fas avèk yon lòt ekip pou al jwe. Se toujou yon plezi pou tout fanatik Brezil yo. Nou poko konnen kòman match sa ap fini, men demen si Dye ve fanatik Brezil yo, nou nan batay. Avan m kòmanse pou m pote kèk ti enfo pou nou, m ap fè ti rezime sa e rafrechi memwa nou avèk ti enfòmasyon sa yo. Nou konnen dènyè match Brezil te jwe, ki te lendi 5 desanm 2022 a, a 3 zè PM fas a Kore di Sid, ki te fini 4 avèk 1. Nou konnen premye gòl la te make pa Vinicius, epi dezyèm gòl la te fèt pa Neymar, se te yon penal, li te yon trè bèl penal ki te choute e ke tout fanatik yo te arive jwenn satisfaksyon de sa, paske l pa t lòt konpè a. An palan de sa, m toujou di sa, m pa fanatik Arjantin, men depi Arjantin ap jwe fas a yon lòt ekip, m toujou chofe l, paske m se sèl grenn fanatik ki pa egoyis. Ok guys. E nou gen twazyèm gòl la ki te make pa Richarlison, e katriyèm gòl la te fèt pa Paqueta. Se te yon match bon, anpil moun te pran l tankou yon krèm mayi, yon sesi sela, men nou konnen towo sa li menm li pa yon ti seleksyon, depi l kanpe devan yon ekip se koze l vin fè, nou konn sa. Se pa dyòlè nou, nou gen ekip, nou gen jwè. E nou te genyen tou, pa bò kote Kore di Sid, non sa yon ti jan difisil wi guys, m ap try wè si m te ka di l. Nou gen Seng e Opèk, eu acho que sim, ok. Nou gen Seng Opèk ki te make grenn gòl sa nan 76èm minit. Ki te bay ekip mwen yon grenn gòl, li te oze, bon, nou te kite l fè ti grenn gòl la toujou. Ki pa t grav, ki pa t vrèman deranje. Ok, se te ti rezime sa ke mwen te pote pou nou. Epi m ap antre nan manman enfòmasyon an. Pou moun ki pa t konnen, nou gen yon jwè ki rele Pele, ki te ap trase kata nan ekip Brezil la, aktyèlman la ki malad, e kòm enfòmasyon ke nou genyen ki fè kansè, men anpil moun ta fè kwè ke li mouri, men li pa ankò mouri. Nou konnen mesye sa a te arive pran koup di mond lan 3 fwa avèk peyi Brezil. Premye ane li te arive, premye ane koup di mond lan te pran se te 1970, epi dezyèm koup lan se te 1962, e twazyèm nan nou genyen l 1958 avèk Pele. Epi nou gen 2 lòt koup yo, Ronaldinho e Ronaldo, nou konnen mesye sa yo te vrèman fò, vrèman konn jwe boul, ki se te nan ane 1994 e 2002, 2006, m pa vrèman sonje pou m pa fè manti. E demen si Dye ve, nou konnen Brezil pral jwe ansanm avèk Kwasi, jan m di a, nou pa konnen kòman match sa pral fini. E avan m kontinye videyo a, m ap di nou a ki santiman nou konnen Brezil pral jwe ansanm avèk ekip sa e kòman nou prevwa match sa li menm li ka arive fini. E pou m rafrechi memwa nou, Brezil jwe deja demen si Dye ve pral fè 5 match li jwe anfas Kwasi. Premye match yo te jwe se te 2 novanm 1998 nan koup di mond ki te fèt nan peyi Lafrans. Lè sa Brezil te bat Kwasi 3 a 0. Sa vle di nou abitye bat yo deja demen si Dye ve se pi rèd. Se wonfle n ap wonfle moun sa yo paske nou pa pè. Men malerezman nou gen Neymar ki toujou blese men ki prevwa jwe demen si Dye ve nou pa konnen kisa l ap arive bay men k ap jwe kanmenm. Nou pa konnen pou yon rezon ou yon lòt Neymar poko janm arive pou moun ki pa t konnen. Pou enfòmasyon Neymar poko pran koup di mond avèk ekip Brezil la. Paske le pli souvan li toujou blese, m kwè 3 dènye ane li jwe koup di mond ansanm a Brezil yo, li toujou blese, petèt se youn nan rezon ki koz li poko janm arive ganye koup di mond sa pou peyi Brezil. Men m ap di nou sa tou, nou gen prezidan Brezil la ki fè yon gwo deklarasyon ki fè konnen ke se sèl Frans yo pè nan rès ekip ki rete yo, ki te fè anpil, anpil, anpil Ajanten estomake lè l te fè deklarasyon sa. Apre sa tout rès yo se ti krèm mayi. Li pa pè ditou paske l konnen ekip li bon jan m te di a epi jwè li yo bon. Pou nou kontinye, nou konnen Brezil, si li bat, sa ka rive li pral, pa sa ka rive non, li pral kwaze swa avèk Ajantin oubyen La Oland. Youn nan 2 ekip sa yo. Epi nou gen Ajantin, si li bat, li pral kwaze swa Brezil ou Kwasi. Youn nan ekip sa yo, sa pral depan sa ki ganye a. Epi pou Pòtigal li menm, si li bat, m konnen li pral jwenn avèk Frans oubyen Angletè. Tout ekip sa yo ki rete a pa yon ti ekip. Sa vle di se pral yon trè trè bèl demi final. Pral gen koze, pral gen bagay, manman pitit mare senti. E m ap rafrechi memwa nou pou moun ki ta anvi bliye oubyen ki pa t konnen, nou konnen Ajantin demen si Dye ve a 3 zè ki pral kwaze ansanm avèk La Oland, mezanmi, se 2 gwo bout ekip ki pral gen pou jwe demen si Dye ve, se Brezil epi Ajantin. Ça va chauffer guys! Demen si Dye ve pa gen dòmi nan zye. Demen si Dye ve gade travay ki pral bay moun siyen papye, paske se tout moun ki pral kache anba anba pou veye ekip pa yo a lè l ap jwe. Antouka jan m di a, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse de ekip sa yo, e ki ekip ou panse k ap ganye, e ak konbyen gòl. Nan kòmantè a di m kisa w panse. E pa bliye fanatik Brezil yo, ouvè kò nou anba ti tèt videyo sa a, paske nou konnen nou deja chanpyon. Yo sèlman poko lonje koup la ba nou deja, men nou konnen faz final lan, se nou li ye. E m pa ta renmen Ajantin pèdi tou non, paske jan m renmen di l la, e depi w wè Ajantin ap jwe, m toujou kanpe pou l genyen. Mèsi se te avèk nou Judou César. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Bye bye guys, gwo bizou.